Mezanmi, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Pou videyo jodi an, mwen vrèman kontan pou m fè videyo sa a sou demand anpil manman. M espere ke jan ke mwen kontan pou m fè videyo sa a, se konsa tou n ap fè m kontan nan fason ke nou pral apresye videyo sa a nan yon pataj oubyen nan yon like oubyen nan yon kòmantè. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou kantite lèt ke ou kapab bay yon bebe de tèl mwa jiska tèl mwa. Se yon videyo ki vrèman enteresan. Malgre endikasyon yo souvan sou lèt yo, men manman an toujou bezwen moun pou endike l fason ke li sipoze bay lèt lan. Lè nou fèk fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante, si w poko abòne, le moment est venu. Kantite lèt pou bay yon bebe varye de yon bebe avèk yon lòt. Men li vrèman enpòtan manman pou konnen ki kantite lèt ke bebe kapab resevwa lè ke li genyen tèl mwa. Nan premyè semèn de vi bebe yo, nou kapab remake ke yo tete mwens oubyen tou yo pran bibon mwens. Se akoz de estoma yo ki vrèman piti, ki nan gwosè yon seriz, ki fè ke yo tete mwens. N ap remake lè ke yo gen dè semèn e dè mwa, kote ke yo vin tete oubyen tou yo pran bibwon plis. Avan m ale pi lwen nan videyo a manman, li vrèman enpòtan pou ke ou kapab kontwole bebe w. Sa vle di, ki kantite lèt lè w bay bebe an ou remake ke li plen vant li. Sa ka rive ke mezi lan yo di w bebe t sipoze pran 120 jiska 150 mililit de lèt pa jou. Sa ka rive yo di w sa. Men li enpòtan pou konnen ou menm an swa ki kantite lèt ki plen vant bebe w. Se pou rezon sa a ou sipoze obsève bebe an apre ke ou fin swa alete l oubyen tou ou fin ba li bibwon. Imedyatman ou fin alete bebe an oubyen ou fin ba l bibwon, ou remake ke l ap kriye oubyen tou l ap pede baye, sa vle di ke lèt lan pa fè anyen pou li, ou sipoze ba li plis toujou. Malgre nan endikasyon ou kapab wè ke lèt lan ou sipoze ba li tan jiska tan, la ou kapab fè yon ti ajisteman paske bebe w lan se yon bebe ki bwè anpil lèt, ou ka ajiste sou kantite ke yo di w pou bay lan. Èske nou la manman m yo? Si ke ou bay bebe w lan plis lèt ke kantite nòmal, nou kapab remake nou wè timoun nan ap regirjite. Yon moun ki swiv videyo m yo ap konnen sa ki rele regirjitasyon an. Al gad videyo kote ke mwen pale de regirjitasyon deja. Epi timoun nan tou, si lèt lan twò konsantre, timoun nan kapab konstipe tou. Se pou rezon sa a, li vrèman enpòtan pou nou konnen ki kantite lèt ke bebe an kapab pran an fonksyon de mwa li. Toujou rete nan videyo sa a paske mwen poko fini, gen koze, mwen pral antre nan sant videyo a. La a mwen rive nan sant sijè a. Li vrèman enpòtan pou ke mwen te fè tout rale mennen vini sa a pou m te rive la dirèkteman. Mwen vle w fè w konnen ke tank w ap ba bebe plis lèt, se tank ke bibwon bebe an ap diminye. Donk, kantite bibwon w ap ba bebe an chak jou an ap vini diminye lè ke ou bay bebe an plis lèt chak jou. Nan premyè semèn de vi bebe yo, bebe yo kapab resevwa pa jou 8 a 12 bibwon. Lè w ap prepare lèt pou timoun sa a, pa bliye ke timoun nan poko ka pran anpil lèt. Lèt bibwon w ap prepare pou li an, l ap rive jiska 60 mililit dlo. W ap mete 60 mililit dlo ladan l. Endikasyon tou nan bibwon an, n ap wè yo medam. E w ap itilize sèlman 2 kiyè, 2 kiyè lèt an poud nan premyè semèn nan sèlman. Lè bebe gen yon mwa, w ap itilize 90 jiska 120 mililit dlo w ap itilize. W ap ba li 6 a 8 bibwon pa jou. W ap prepare lèt sa a avèk 3 a 4 kiyè. Nou konn kiyè yo deja, yo tou nan lèt an poud la. Lè bebe gen 2 mwa, w ap itilize 120 jiska 150 mililit dlo. W ap mete 120 jiska 150 mililit dlo nan bibwon an. W ap ba li lèt lan 5 a 6 fwa pa jou e w ap prepare lèt sa pou bebe an avèk 4 a 5 kiyè. 4 e 5 kiyè w ap mete nan bibwon an pou bebe an. Videyo an tèlman ap long, mwen koupe l la. M ap ban nou pati 2 a demen si Dye ve nan lòt videyo. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w renmen travay lan, sipòte m avèk yon like, pataj e abòne.